Bonjou, bonswa. Kòman nou ye frè mwen yo? Kòman nou ye sè m yo? Nou anfòm? Tout zanmi Eklè Enfo yo, mwen salye nou. E jodi a mwen pral fè yon koze ansanm avèk nou sou kesyon sa a. Nou menm ki gen ki fè tramite, kòman pou nou konsilte eta solisitid nou an e atravè telefòn nou. Tankou nou kapab nan travay, nou deside verifye l pandan nou nan brek pou nou wè èske viza a prèske sòti oubyen èske l sòti oubyen èske l pa aksepte oubyen èske li aksepte. Kòman nou pral fè sa? Li fasil, avèk telefòn nou ki nan men nou an, se telefòn entelijan. Nou pral itilize youn nan navigatè sa yo ki sou telefòn pa nou an. Sou pa m nan m gen Chrome. Mwen genyen navigatè nòmal sa a ki bò kamera a anba. Se youn nan ladan yo nou kapab chwazi pou nou rantre sou li pou nou kapab fè rechèch la. Nòmalman Chrome se youn ki plis rekòmande. Moun plis vizite Chrome. Nou prale, n ale sou Chrome. Nou ale nan bar de rechèch la anlè a. Nou tape Extranjeria. Sa se pou moun ki isit. Bon, rapidman l monte. extranjeria pwen co pwen gob pwen cl. Ok, nou pral soti sou paj sa. Gen plizyè etap, men nou pral rete nan etap ke nou gen bezwen. N ale nan 3 ba sa ki anlè a, nou tape sou li. Nou wè li ouvri, nou ale nan estado de trámite. Nou klike. Nou ka chwazi youn avèk paspò nou, oubyen nou chwazi avèk kanè nou. Mwen m pran kanè a paske mwen pa gen paspò nan men m la pou m ta verifye. M tou konn enfòmasyon m yo nan tèt mwen. Mwen pran RUN. Nan RUN nan, n ale kote ki di RUN, nou klike ladan l, epi nou ekri RUT nou. Pa bliye, la, li p ap pran tout chif yo non, l ap pran 8 chif yo nan premye a, ou mete dènye grenn nan aprè giyong nan nan lòt ti kare a. Epi n ale nan jou nou fèt la, ki jou nou te fèt, nou chwazi jou nou te fèt la. Ki mwa nou te fèt, nou chwazi mwa nou te fèt la. Ki ane nou te fèt, nou chwazi ane nou te fèt la. Epi n ale nou di ki nasyonalite nou. Nasyonalite nou se ayisyen, nou di Ayiti. A B C. Nou chwazi Ayiti, ki se Ayisyen. La a, nou pral retape ankò enfòmasyon RUT la. Men lè n ap met RUT la, fòk nou mete respektivman jan l ekri sou kanè a, 26, 6, 26 pwen 6 12 pwen 6 82, epi tirè 4 la. Epi lè nou fin mete li, nou prale tcheke sa anba ki di, wè la, nou, m fè fon zoom out pou nou, nou tcheke, nou pa yon wobo, no soy un robot. Epi nou fè kontinye, continuar. Mentnan nou rive la, l ap ba tout enfòmasyon ki solisitid ou fè, non ou avèk prenon, ki solisitid ou te fè, epi ki dat ou te fè solisitid a, epi li pral di w pou al gade tramite a, nou di ver trámite. Lè n antre la, kounye a, nou ale nan detay pou n ka wè plis enfòmasyon. La, nou wè tout enfòmasyon ki nan tramite a. Ok? Li di, el pago de los derechos correspondiente a la solicitud de permanencia definitiva fue registrado en nuestro sistema. Sa di se yon sistèm ki avanse, kote ou depoze deja, ou peye viza, epi yo di w li rantre nan nouvo sistèm nan pou yo analize l, pou yo konnen èske y ap akòde ou sètifika a. Mentnan, depi w verifye sa ou wè l konsa la, se ke ou an tramite, ou di finalizar. Otomatikman ou finalizar, ou retounen isi a. Mentnan, gen yon lòt pwosesis ou ka toujou fè pou wè avèk pousantaj e ke tramite w la ye. Nou fè back. Nou fè back. Mentnan, nan menm kote nou te a, n ale nan tramite, tramite digital. Nou tann li ale. Ok. Lè n rive la, se pou moun ki pral fè, k ap kalkile multa, moun ki gen definitif, sètifika, ou kòman m di sa? Pa sètifika non, moun ki gen, wi, moun k ap verifye sètifika permanencia definitiva, men se kon clave única, ou pa ka fè l san clave única. E ke si se ou pral verifye pou wè èske sètifika w soti, w ap antre la, kote ki make iniciar con clave única, certificado de permanencia definitiva, iniciar con clave única. Ok, ban m fè l pi gwo pou wè, wè li. Ok. Iniciar con clave única. Se pou certificado. de permanencia definitiva. Ok, nou fè yon zoom out. Nou prale nan estado trámite. Consulta tu estado de beneficios migratorios. N ale nan inicial. Nou tann li mache. Lè n rive la, nou fè yon ti monte sou telefòn nan. N ale nan trámite. Ok? Ou wè li la, li make seleccionar. Ki tip de trámite ou genyen? Viza ou definitif? Si se viza, ou tape viza, epi w ale la, ou mete nimewo paspò w la. Pa bliye ke lè w ap mete nimewo paspò la, se pou w mete lèt yo an majiskil. Ok? Pou w pa jwenn ti difikilte pita. E ke m pa sonje nimewo paspò m nan, sa fè m pa met nimewo paspò m nan. Men piske se definitif mwen te genyen, m ale, m pa di viza, m di solicitud permanencia definitiva. Ou vin la, ou mete root la 26 6 12, ou pa bezwen mete okenn pwen non. 6 82 epi 4. Kite mete l tout kole. Paske si w mete la pwen, etsetera, yo p ap ba w pase. Epi w fè siguiente. La, ou pral wè ak ki pousantaj ou ye. Lè w vin la nan búsqueda de beneficio migratorio, ou ale ou fè continuar. Ou fè continuar, epi yo di w, moun sa a, men enfòmasyon li, yo di li a 60 pousan. Li a 60 pousan, moun sa ka fè ti tann toujou. Ok? Li a 60 pousan. Sa vle di, de tanzantan, ou ka toujou verifye kòman trámite w la ye, èske l soti ou èske l poko soti. Epi nou fè siguiente pou nou fini. Finalizar. Ok? M kwè ke nou se byen sezi, byen wè kòman trámite w la ye, a ki pousantaj li ye, èske l soti ou èske l pa soti. Dakò? E ke se te yon plezi. Pa bliye nou di w, li fasil, li senp. Ou pa bezwen kouri agoch, kouri adwat. Li fasil, li senp pou w kapab wè kouman ou kapab verifye eta solisitid w la, si li aksepte ou si li pa aksepte. A note ke n ap fè bak. N ap fè bak. A note ke lè w rive ou antre, ou fin tape extranjeria a, kòm nou te gen deja, li pral monte rapid. Pou al gade eta trámite w la, ou antre sou 3 ba sa, ou ale nan estado de trámite, ou fè con RUN, so, oubyen ou ka fè con nombre tou, bon m ale mete con nombre, su nombre, ou antre non w, ou antre siyati w, epi ou antre jou ou fèt la, ou antre mwa a, ou antre, m pran deja, m pa bezwen ankò. Ou antre ane a. Epi ou antre peyi ou fèt. La ou ka antre root ou, si pa la ou pase, ou ka antre root ou, ou ka antre nimewo paspò ou, konsa tou ou ka antre 4 0, 1, 2, 3, 4. Ok? Epi ou fè no soy un robot. Epi nou fè continuar. Sine qua non la pou ouvè l ba ou, dakò? E konsa tou si ke ou fè, ou ale, ou fè l la, ou ale vè trámite, si ke trámite w la pa, yo pa resevwa li, y ap di w, e su solicitud no fue acogida a trámite. Y ap di w mesaj sa. Depi yo di w mesaj sa, ou dwe rapidman konsilte yon sèvis, yon sant entènèt kote yo fè trámite sa pou mande kisa w dwe fè. Ok? Epi tou nan lòt kote m sot pase a pousantaj la, depi l pa akòde a trámite tou, w ap wè l make 100 pousan. Epi y ap di su trámite no fue acogida a trámite. Ya. E, se te zanmi w, frè w, Lovens Colbert. Pataje li ansanm avèk plizyè zanmi pou yo kapab gen moun ki pa konnen l tou, gen moun ki ta bezwen fè l, li pral kase tèt li pou l ale plizyè lòt kote pou l al fè l. Pero ou menm si ou konnen li, ou ka toujou ede moun nan pou moun nan fè l, pou li kapab satisfè, paske moun nan gen dwa nan kanp, moun nan pa pre isit, ou konprann? Moun nan gen dwa nan kanp, li pa pre isit, epi li pa gen moun ki pou ede l jere sa, epi li oblije rete ap soufri pandan se tan, viza a gen dwa soti, paske m sonje gen yon moun, e pandan l rete, l ap pale, li rete, viza l soti byen lontan, li pa janm konn si viza a soti, lè m vin kote m, li vin mande m, lè m verifye pou li, viza a gen 1 an depi l soti, yo rantre l. Depi yo fin ba w li soti sou 3 mwa w pa al dèyè l, yo rantre li. Sa vle di, si l te gentan konnen sa deja, sa k pase a pa t ap pase, paske li t ap verifye sou telefòn li, li t ap wè l soti, epi li t ap prale pou l pran l pou l al peye l, pou l al kouche kanè l. Ou menm, pou sa pa rive w, pou l pa rive yon lòt frè w, ou gen pou devwa pataje li, mesaj sa ansanm avèk tout zanmi w genyen yo, e pou yo kapab verifye eta tramite yo. Dakò? Tchaw, tchaw, a la pwochèn. Mezanmi, kòman nou ye staff la? Kòman nou ye timoun mwen yo, ti frè m yo, fanmi m yo?